E avèk entèvyou a, paske atis la fèk sot pèfòme la. Monchè, w sot bay yon pèfòmans anraje, e kòman w rele? Kèt Le Sax. Ok, Le Sax, m wè w sot jwe avèk yon band la, w akonpanye. Di nou kòman estrikti a ye. E estrikti band nan, nou jwe avèk yon gitaris, yon piyanis epi yon DJ ki avèk nou, e ki ap jwe track yo. Kòman nou repete? Kòman djaz la rele? Kòman n ap fonksyone? E fò m di w ke repetisyon an, e m pa vle di nou pa parèt nou professional, but nou jwe tout tan, nou jwe chak weekend, e nou jwe lan fèt, lan maryaj, nan private event. Epi jodi a la, yo te envite nou lan festival lan, epi nou di poukwa pa vin montre gran piblik lan ke band nan ka kanpe menm jan avèk tout lòt band tou, tout kote. Jwe nan maryaj se yon bèl bagay li ye, se yon bagay ki pi klasik, men vin jwe nan festival se yon lòt bagay li ye. Sa sa di pou ou vin jwe nan festival jodi a la? E li jis mande plis enèji pou jwe lan festival lan. E nou jwe plizyè aktivite ki parèy. E m panse anpil fanatik yo wè pèfòmans nou lan Miami Dade Graduation, gradyasyon Miami Dade ki sou tout kote sou entènèt lan. Sa vle di ke gen enèji pou 10, 15, 20, 30 mil moun. E se jis ke pa rapò a biznis nou, dèfwa se maryaj, se private event ki vin fè ke nou pa jwenn festival yo fasil. Men lè nou jwenn yo, nou ap frape. E kòman moun kapab fè kontak avèk djaz la? Kòman yo ka swiv ou? Ou ka ale sou tout rezo sosyo yo, w ap tape Ketler Sax, KETLER Sax, SAX. Yon sèl mo, Ketler Sax. Epi tout kote, w ap tape Instagram, Facebook, YouTube, w ap jwenn Ketler Sax, epi kontakte nou. Monchè, felisitasyon Ketler Sax, Le Sax, kenbe la brother, epi bòn chans. Nou remèsye w, mèsi anpil pou entèvyou a, mèsi anpil pou bèl travay n ap fè lan kominote a. Vwala, mèsi. Donald rele misye lòt bò a, Donald. Vwala, e mèsi anpil Ketler Sax, bon bagay, e bèl pèfòmans, nou t ap swiv ou la live sou Radyo Jenerasyon 2000 e nou te vrèman kontan gen posiblite pou nou swiv kòman Ketler Sax li menm li t ap pèfòme. Wi.